I ni on gwo pwoblèm avè Mikanò la, wi. A zam ki pèdi, Mikanò di pou l bay zam yo. E gwo zen ki anba la, wi. Ase Mikanò di pa konsa yo te planifye, pa t pou Dèlma 24, nou te planifye pou palè. Ou konnen m nan mache a, m konn zen. Mesye sekirite m yo. Tout nan vòlò. Tout nèt nan vòlò. Mikanò di e pou palè li te planifye avè l, li pa t planifye pou Dèlma 24. Tout geto ap fonksyone nòmal. Kòman fè Dèlma 24 ou vin kraze nan eta sa a, ou kraze Dèlma 5, ou kraze Dèlma 6, ou kraze Dèlma 3. Poukisa e sa w fè? E pa t konsa nou te planifye. Kounye a menm, zam yo, ou konnen anpil sòlda mouri. Anpil sòlda mouri. Kounye a l fè konnen li vin mande fòs zam. Non, non, anlè a, anlè a rele Solino a. Men fòs sa tou, on vakabon li ye, li pa on bon moun de byen non. E li k livre, e li k te bay pasay la, wi. E li k te bay pasay. Kounye a lè l wè bagay la rèd pou li la. Ou wè l ap radote la, respè figi w, men e fòs, fòs bokou. E si l pa t bay pasay, nou pa t ap gen pwoblèm pou nou deplase. Mesye yo t ap toujou pase deyò 24. Yo pa ka pase deyò 24, y ap bay vag. E fòs ki te bay pasay. Al fè lapè. A vakabon sa. Ki met moun nan gwo pwoblèm sa moun ni a la. Ni a la l mande fòs zam. Ase Mikanò mande l pou l bay zam yo paske anpil zam pèdi, anpil sòlda pèdi. Men, pa gen moun, tout moun pa asepte ba l moun la ankò. Tout moun di non yo p ap ba l sòlda paske twòp ti mesye yo mouri twòp. Kounye a se zam yo y ap mande l la, kounye a l al mande fòs pou fòs. E padon, li pral mande padon, wi. Rete w ap gade w ap tande. Kounye a l al mande fòs pou fòs ba l zam yo, bagay, li bay vag men fò l ba l zam yo, bagay, fò di non. E nan gè nou te ye, pa gen moun ki ta kenbe moun konsa pou te pran zam nan men moun, e nan gè nou ye, yo pran zam. Kounye a w ap degaje w, m pa konn sa w pral fè, si se gè w ap fè, an nou fè gè. Men zam, pa gen zam ki pral bay la. Konsa bagay la ye sèm. Babekyou sa twò vakabon. Babekyou ka kraze Dèlma 24 konsa, boule kay. Pa de kay non ki pa brile se Ana, pa de kay ki pa brile anba non. Kay brile, kay brile, kay brile anpil, anpil kay brile wi. Ah. Okipe vakabon an.